Oh, vwazen, dat m ap mache la, m poko rive toujou. Prèske rive. M bezwen viza menm, n ap di yo nou konn bay viza. Enben, nou pa konn fè viza? Eh, moun nan vin ak kòb la la epi tou. Nou bon sou yo nan kat. Pa pale, sere koze w. Wè sa la, li pa menm gen ekseye non, jodi a la, mwen m konn met fè blan, m pa menm met fè blan jodi a menm. Ou genlè menm plim nan w bliye tou. Eh, m bliye plim nan vre wi. Se jou sa pou m pase. Kòb mwen fè la. Yo, yo. Gade nèg yo. Oh. Sa gen la? Mesye. Sa gen, Ah, lontan nou pa wè w, donk kliyan pou nou non, men. Sa k pase, Ah, mesye, bon, depi Bonsoir. nou pa menm bezwen, nou pa Anfòm, wi. Ah, nou kontan wè w, wi. Nou pa menm bezwen di m anyen, nou gentan wè yon kliyan mennen ba nou. Ah, men. Oh, nou kontan. Kèk jou pa ban nou yon kliyan. Kòman bagay yo ap mache la? Ou konnen, n ap travay ase byen, n ap travay di pou pèp la. Nan moman la, m konnen n fatige anpil. Oh, ou konnen nan pwogram Biden sa la, e paspò sèlman n ap bay. Yo, sa k pase menm? Kòman bagay yo ap jere? Monchè, ou konn jan peyi a ye deja. Peyi a di menn, imigrasyon ap ban nou pwoblèm la menn. Konnen, èske m wè w non moun pou nou? Èske M pa ko refere non moun non, mesye. Nou wè m a yon moun. Nou mesye, yo, e pase m ap pase. Bon, ou te di nou se yon kliyan ou mennen pou nou jodi a la. Non, ou konnen, ou konnen toujou, nou pa nan pale anpil. Ou konnen toujou pot kliyan pou nou. Nou wè a moun nou. Nou wè a moun nou. Nou mande w, se yon kliyan ou pote pou nou. Paske nou konn jan peyi a ye, ba yo, ou konn lavi a ye, ti l ap di. Pou pèp la n ap travay la. Pou pèp la n ap batay. Bon, jodi a, bon. Se yon kliyan m mennen ba nou la, se yon vwazin mwen. Ou alèz. Li bezwen jere kèk dokiman la, epi m panse n ap fè bon travay, m panse nou ka jere sa pou li byen rapid. L alèz. Ebyen oke, m panse n ap negosye avè l, m pa bezwen konnen. Depi se ou k mennen l la, bon sèvis. Ebyen w a jere sa pou. Bon sèvis. Wi, se vwazen an ki refere m nou, yon paspò m bezwen fè, m pa konnen kòman n ap ka jere sa pou mwen. Bon, monchè, nou konnen afè imigrasyon sa tèlman ap bay pwoblèm la kounya la, bagay yo pa fasil. Bagay yo rèd. Men, èske kijan w bezwen l? Èske se imedya? Imedya m bezwen. Imedya? Wi. Li ba yo vin moute, ou konnen ak pwogram Biden sa ki gen la, paske nou gentan gen dè milya de paspò nou gentan bay deja la pou pwogram Biden nan la. Mesye, mwen gen ekstrè dachiv, mwen gen matrikil, just se paspò a m bezwen. M pa konnen kòman n ap ka jere sa pou mwen. Kòm ou di nou konsa ou gen ekstrè dachiv ou, nou pa gen pwoblèm, e n ap ba w paspò a. Men e 7000 dola. M pa konn si w ap dakò, 7000 dola n ap ba w. Oh! 7000 dola? Ou pa ka fè yon rabè pou mwen? Madam, nou gen yon apèl n ap resevwa la. Nou gen 3 paspò nou pral bay la. Nou pral livre 3 paspò la. Si w pa enterese, ban nou ale. Paske e pa sèl ou menm ki sou wout nou la. Non, mwen menm m pa gen pwoblèm avè nou. Èske paspò a n ap ban mwen l sou 8 jou? Oh, 8 jou, madanm. 8 jou, madanm. 2 jou nou ba w paspò. 2 jou. Dayè nou menm wè nou pa gen anpil tan Ayiti la nou menm. Paske nou menm, nou prèske ale deja la. Paske se pèp la n ap sèvi la. N ap bay paspò yo la pou n ale. An nou pa fè rabè a pou mwen? Bon mesye, m pa gen pwoblèm avè nou. Mwen gen 6000 dola la, m ap ba nou l. An atandan toujou, m ap pran rès la pou nou. 6000 dola. Sa p ap deranje nou? Madam, 6000 dola pa bon pou nou. Ou konn kijan paspò ye? Nou pa fè bagay sa yo konsa non. Paspò e lajan kach wi cheri. Lajan kach. Non. Mesye, eskize m, m konn kòman n travay, m pa vin deranje travay nou. Men, nou ka jere l pou mwen. Paske se demach li sot fè la, jis an pwovens la, sot vann tè, mesye, pou l ka, avèk bèt li te gen an pwovens la, pou l ka ale, pase. Tande, tande. Ou konn kijan travay la, wè nan DGI la, nou kwè nan DGI. Nan DGI la, lè m al nan DGI, m gen moun pou m tcheke, kòmsi pou bagay la fèt. On kawotè sot vann wi, mesye. Nou fò nou ka jere, nou konn bagay yo, mesye. 8 jou, nou di l 2 jou. Pou mwen la, l gentan pa Ayiti ankò, non. Pa pran non paske ou konnen bagay yo. Sipòte l pou mwen, mesye. Ou wè m responsab. M responsab e l ap pote balans lan pou nou lè l vin pran paspò a. Enben, n ap pran l. Men pa bliye, nou gen moun nou pral tcheke anvan n rive. Randevou 8 jou m gen avè l. M konnen n pa fè travay la, sa vle di m konnen nou pa fè l konsa vre, men antanke patnè nou, mesye nou ka jere l. Paske m konnen nou pa konn kite kòb nou deyò. Men sa nan pòch ou. San pwoblèm. San pwoblèm. Randevou 8 jou wi. 2 jou madanm. Ebyen ok. Avè w nou annafè wi. Alèz, pa gen pwoblèm mesye. Lè w bezwen viza wa di nou tou. Pa gen pwoblèm. Si w gen lòt ti fanmi w ki bezwen fè paspò. Wi m gen moun k ap bezwen. Nou la. Dakò, dakò. Ou mèt tcheke nou. Ok. E sa n bay sèvis sa. Ok, ok. Li kont? Li bon. Lajan, lajan, lajan. Franchman, te santi fredi jodi a la. Ay, e sèl ou? Jodi a la, l pral dòmi cho. Oh, m panse m pral dòmi mal wi, papa. Lakay la asire maten an la. Ou konnen e 6000 dola l ye? Men e 6000 dola l ye. E 2000 dola m ap ka ba ou. Non monchè, Ou pa ka ban m 2000 dola, ban m 6000 men. Men l tou kont ou men. Bon, kisa pou fè? Ban m 4000, lè m pran lòt 1000 lan m a ba ou l. Ban m 4000, lè m pran lòt 1000 lan m a ba ou l men. Paske ou konnen m gen plis pwoblèm ke ou, monchè. Kòman ou gen plis pwoblèm? An. Ah, monchè, depi m maten m pa t esplike w pwoblèm mwen la men. Sa vle di ou mache tou an pwoblèm? Ah, bon, konnen, ou konnen. E pa mache tou an matematik. Se lajan moun yo ki te gen pwoblèm nan? Lajan moun, lajan nou liye la kounye a, ou bliye? Antouka frè 3000, 3000. Non monchè, pa fè sa monchè. Ban m 4000, lè m pran lòt 1000 lan, m ap ba w lòt 1000 lan nèt. Anben lè dam nan pote rès kòb la vini a se pa. Ok, 3000, 3000, 3000, 3000. 3000, 3000. Ou mafya ye papa. Oh. Ou entèlijan anpil wi. Kite mafya dèyè mwen. Ou konprann? Men, yo di la nou wè se n ap fè jounen an blanch wi. Bon raketè, bon raketè serye. Kenbe sa, kenbe sa nan men. Yo, li sa 3000 la menn. Oh. 3000 la wi menn. Bay, bay ti grangou sa m pa renmen nan nou an wi nou menm. Y ap ban nou bagay w ap E mwen k fè w vin la pou viv wi. Ou bliye se mwen ki vin al deyò m te mennen w vin la pou fè kòb. Ou menm. Wi, mwen k fè w ap manje kounya la wi. Ou bliye? Si w ka manje la, e gras a mwen wi. Kòman w soumoun konsa? Ah, ou gen rezon pou di m soumoun vre. Ba m ap fè w fè kòb kounya. Ou gen rezon pou di m soumoun. Se pa ou sèl bagay. Anpeche lè dam nan vini e ou la jwenn. M a gentan men, m a gentan pati, m a gentan pati. Anben, e sèl, e sèl. 2 jou m ap rele mesye yo, m pa ka jwenn yo Letènèl. Ou kwè m ta pèdi kòb sa a mal? Èske m te ka pèdi kòb sa a? Bon m eseye rele moun nèg paspò yo pou m wè si m ap jwenn yo. O Jezi m jwenn mesye yo. Wi alo? O jodi a fè 22 jou depi m ap tann nou m pa janm ka jwenn nou ki kote nou ye la? Non mwen menm m pap dakò non mwen menm jodi a pap pase mwen menm pou m pa jwenn paspò m. Wi mwen menm m bezwen l. M pap m pap m pap pran sa nan men nou non ki kote nou ye la? Ebyen oke m pa gen pwoblèm m ap vin jwenn nou kounya. Menm kote a nou ye? Ebyen oke. Bonswa. Kòman ou ye a madam, kòman ou ye? Mwen byen wi e nou menm? Fèt la bèl wi madam. Wi mezanmi, eskize pou reta a, ou konnen pwoblèm peyi an, pwoblèm peyi an, men n ap voye bay Biden. Mesye m yo dat sa, m panse se vòlè nou vòlè kòb paspò a wi. Ah, oh, pa ban nou respè. Madam. Oh, m oblije di sa. E pa fòt mwen se nan peyi raketè m ap viv. E sitwayèn ye wi cheri. Sitwayèn. Bon se pa pale w de nou. Wi pale m de nou. Li pa ban move mo. Travay serye, travay serye. E pou nou vin la, se anba bal wi nou kouri vin la. Pou ou k fè n vin la. Wi m konn sa. Enben jodi a n ap voye bay Biden. Ou wè jodi a la ou pral kay Biden. N ap voye bay Biden. Ouvè, ouvè bagay la pou nou jere dam nan. Bagay lò cho konsa. Mwen m te travay plis pou m bay paspò a wi. M te travay plis pou m bay paspò. Yo t ap kouri anba bal yo pa t kouri tou. Ok, en paspò. E pa moun serye. E moun serye cheri. A moun cheri, moun serye cheri. Nou voye al jwenn Biden. Mèsi Jezi. Al jwenn Biden, al jwenn Jezi, m prale vre mèsi. Al jwenn Biden. Bon konsa m pral fè kounye a la, m pral rele vwazen an pou m ka di l mwen jwenn paspò a. Wi. Mèsi anpil wi mesye m yo. Pa bliye tou non. Mèsi tou cheri. Rès kòb la pa pase anba nou. Wi pa gen pwoblèm m ap fè sa. Pa bliye sa non. Ok. Oh vwazen kijan w ye la m jwenn bagay la wi. Men m te gen yon ti pwoblèm. Te gen nenpòt 22 jou m t ap rele mesye yo m pa t janm ka jwenn yo. Oh. Wi. Ou jwenn li? Wi m jwenn li wi. Enben e sa, e sa ki enpòtan wi vwa. Wi m jwenn li wi. Oh m kontan sa. Se sa ou gentan fè kè m sote wi. Oh! Ou konnen e jwenn ou pral di m ou pa jwenn li. M jwenn li, m jwenn li. Nèg yo ba ou l konsa? Wi konsa yo ban mwen l wi. Sa son kanè Unibank wi, an dola wi. Oh kòman sa? Oh! Mezanmi! Yon kanè Unibank yo ba ou wi. Ou pa t verifye l? Non, m pa t verifye l non. Oh, oh, Konsa nèg yo fè w? Mezanmi, mezanmi. Shit. Oh, pou m pèdi kòb sa a mal, Jezi. Mezanmi. Mezanmi. Oh, sezi. Nèg yo ki fè w sa? Se pa bon m pa di fè w sa non, yo fè m sa tou, paske nèg yo jan m te kwè nan nèg yo. Men vwazen, ou pral deranje w avè m wi, se ou ki te refere m nèg yo, m pa t konnen yo mwen menm. Mwen menm kou.